Aprè Wendyy fin lage mizik Si l pa nou l pa bon an, mwen arive fè yon gwo konsta, arive fè yon gwo dekouvèt sou Fednaelle François, e sa pouse m pou m di nan videyo sa, Fednaelle François pa ta ka pa byen pase konsa, Fednaelle François gen rezon l ap resevwa tout benediksyon sa yo, paske li diferan de yon pakèt atis k ap evolye nan sinema, poukwa pa yon pakèt lòt atis k ap evolye nan mond mizikal lan. Li pa sèlman gade e tande mizik Wendyy an, men li deside ede Wendyy, bay Wendyy yon èd tèt chaje, yon fason pou ede mizik sa fè plis siksè sou rezo sosyal yo. Men ki èd Fednaelle François chwazi bay Wendyy? Ou gen enterè pou rete gade videyo sa jiska lafen, e m garanti w ou pap regrèt, ou pral konnen yon pakèt bagay nan videyo sa. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se toujou yon plèzi, anpil lanmou, kè kontan, a chak fwa m retwouve m dè chanèl sa pou m pote yon videyo pou nou. E nou menm tou nou pa janm ezite fè kè m kontan, paske a chak fwa m wè yon grenn like ogmante sou yon videyo, yon grenn abòne ogmante sou chanèl la, kou manman, fòk nou ta nan fon kè m pou n ta wè kòman m kontan e kòman nou ankouraje m pou m fè travay sa pi byen toujou. Ou menm k ap swiv mwen depi lontan oubyen ki fèk dekouvri chanèl lan ki poko abòne, abòne w, aktive ti klòch notifikasyon an, se sa k ap fè w konnen a chak fwa nou poste yon videyo. Si l pa nou l pa bon sa se tit mizik Wendyy fèk sot lage la ki pwovoke yon pakèt reyaksyon sou tout rezo sosyal yo. Ebyen yon pakèt atis k ap evolye nan mizik menm jan avèk Wendyy reyaji, yon pakèt moun k ap evolye nan yon lòt.